Fanm TV. Bonjou, bonswa ak tout super abòne Pam TV yo. Promo All Music Haiti pwen net se sèl sit ayisyen ki ba w posiblite mete mizik ou pou kont ou. Monte sou sit la, kreye kont ou, depi menm kote ou fin kreye kont ou an, w ap kapab met mizik ou vle, kantite w vle, jan w vle. Pa bliye abòne chanèl la wi klike sou ti bouton wouj la abòne epi klike sou tout. Videyo jodi a se konsènan Wendyy avèk pwojè ke li gen yo. Jan nou konnen an, sezon 1 an te soti, ebyen sezon 2 a ap travay aktyèlman la. Ebyen, rezon ki ta pral fè ke nou ta pral dekouvri ke Wendyy aktyèlman la ap travay sou yon videyo oubyen plizyè videyo, se akoz ti bout videyo sa ke w ap gade sou ekran an la, kote ke Wendyy ap salye yon patnè e w ap wè ke Wendyy kanpe devan yon machin ble. Lè nou analize tout machin ke Wendyy fè videyo deja yo, tankou li pa bon an, nou pa t remake koulè machin sa. Donk se yonn nan rezon ki fè ke nou kwè ke se yon nouvo videyo ke Wendyy ap travay. E nou vin tonbe sou yon lòt tweet ki fè yon lòt deklarasyon oubyen ki eklèsi nou pi byen toujou sou rès detay yo. Ebyen kisa tweet la di? Tweet la di pwojè Wendyy an ap gen 4 videyo. 2 gentan fèt USA, ki vle di Etazini. Gen yonn l ap shoot Dubai nan moman an la. Sa vle di aktyèlman la pandan ke n ap fè videyo sa la Wendyy ap shoot yon videyo Dubai ankò. Nou konnen ke li pa bon an, li te shoot li Dubai deja. Apre sa li di konsa ke epi lòt shoot videyo a ap fèt Paris. Donk, Wendyy gen 4 videyo ke l ap prepare pou li frape la. E nou konnen ke jan premye pwojè a te soti a ki te sezon 1, m gen enpresyon ke pwojè sa pral sezon 2. E si l gentan gen 4 videyo, sa pa vle di ke l ap gen 4 mizik. Li ka plis mizik, men se 4 videyo l chwazi li menm fè. Donk se yon bòn nouvèl pou tout fanatik Wendyy yo, pou tout chinwa yo, Wendyy retounen. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, n ap di w pataje videyo sa tout kote, abòne, kite kòmantè pa w, di kisa w panse sou nouvo pwojè Wendyy yo.